Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on an assembly done in 1992-1993 in the school with the children during a carnival, Mardi Gras. They wore the costumes and we took pictures and we wrote the words together to make this picture book. Kanaval. Istwa Marika Roumain, pòtre Margaret Théodore. Kòtèj madigra nan lekòl la pwal kòmanse. Nou se bèf yo. Premye bèf la gen yon fwèt kach nan men l. Nou se Endyen yo. Nou fè yon dans pou di lespri yo mèsi. Nou se afranchi yo. Nou fè yon kontredans. Nou se chaloska yo. Nou fè yon dans militè ak baton. Nou se zotobre yo. Nou gen gwo tèt yo. Nou gen gwo dèyè yo ak madan Brino. Nou se dyab yo. Nou fè yon dans zarenyen. Nou se mò vivi yo ak Gede alatèt. Gede taye yon dans banda. Nou se lamayòt yo. Lamayòt pou senk. Pa montre sa ki lan bwat lan. Nou se rèn ak wa kanaval la. Nou pa t gen cha, men nou te gen yon parasòl. Nou se peyizan yo, nou fè yon dans trese riban. Nou se rara, majòjon devan bann lan. N ap danse, n ap chante, n ap jwe tanbou, vaksin ak tchatchan yo. Sa se istwa sa a ke timoun yo ilistre lan asanble ke nou te fè. Sa w panse? Mwen swete ou t apresye li. Retounen pou yon lòt istwa. N a wè.